Milova se yon moun ki apresye m tou. M pa di l renmen m non, men m konnen l apresye m. M santi m friz. W ap mande si kalezo a mawozo. Milova, bebe, m renmen w anpil. M pa kache di w sa. M gen yon jaden pòm k ap donnen anndan kè m pou ou. Oh, bon fanm nan, m te timid lè m te wè fanm nan. Bonjou lemond, bonswa entènèt, kòman nou ye? Nou di w byenvini sou chèn Dapiam TV a, ma connaissance au service du monde. S on plezi pou nou chak jou rankontre w, fè on ti pale, fè on ti koze e analize ansanm on seri de enfòmasyon k ap fè aktyalite. E nou p ap janm pase moman sa a pou nou pa di w mèsi ou menm k ap sipòte travay la, paske se yon tan ou retire pou gade kontni ke nou pataje avèk ou yo, nou kontan anpil, sitou lè ou ban nou yon like, ou kòmante travay n ap fè a, ou pataje l avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w pou yo ka ede nou fè travay la ale vè lavan. Pa bliye ou se poto mitan Tapiam TV, san ou menm travay la p ap fè on pa kita, on pa nago. Se pou sa chak jou n ap kontinye ba w remèsiman an paske ou merite l. Nan enfòmasyon nou pral pataje avèk ou jodi a, n ap pale de Kalezo, Widiana e autres. N ap wè ansanm tou poukisa e fòmil nèg Kalezo ye a oubyen nan jan li itilize pou l rive sou fanm, èske li se on nèg ki mawozo oubyen èske li se on nèg ki konn koze oubyen djèdjan? Paske ta sanble la a nan yon live misye t ap devwale Milova li gen on santiman pou li, men bagay la prèske vire an jwèt. E genlè se menm bagay sa a tou ki te pase Kalezo avèk Widiana, paske misye genlè pa ka devwale santiman l klè nan bon kreyòl, misye genlè se yon nèg ki mawozo, e si se te lakay mwen yo t ap di misye se yon nèg fèy, yon gwo po, yon gwo soulye. Se konsa yo rele nèg sa yo lakay mwen. Nou pral pale avèk ou, nou pral detaye tout enfòmasyon sa yo avèk ou pou ka ou menm wè èske Kalezo se yon nèg ki jènjan oubyen ki mawozo. Pa ale, n ap tounen. Nou tounen pou nou analize ansanm avèk ou yon seri de enfòmasyon nou genyen sou Kalezo. Paske, Widiana di, nan prank Kalezo fè sou li a, si Kalezo se te on nèg ki jènjan, li te sipoze plimen l byen plimen, epi rès pati kote plimen an pa ladann nan, li te ka pibliye l sou rezo sosyo yo pou l di l te fè on prank sou Widiana, lè sa a pèsòn moun pa t ap bezwen konnen l. Sa a gen on kote li gen on pakèt verite ladan l. N a pral esplike w ki sa k fè nou di li gen on pakèt verite ladan l. Lè on nèg jènjan, li dwe konnen nan ki moman li kapab rive sou on fanm e nan ki moman l pa dwe rive. E lè l wè feblès yo prezante pou l ka konnen kòman li reyaji. Se sa ki yon jènjan. Yon jènjan pa fòseman fòk se yon nèg ki gen anpil fanm. Men, ta sanble Kalezo li menm te plis bezwen fon bòz pou montre rezo sosyo yo l s on nèg ki jènjan anpil. Sa vle di kounya men Widiana t ap ba l yon kase, se li k pa deside pran l. Bon, rezo sosyo yo pa padone Kalezo ditou, paske sa demontre yon nèg ki pa twò jènjan. Paske lè w wè w al rive sou yon fanm pou fè yon prank konsa sou li, epi ou wè fanm nan li menm, li te deside tout bon pou l ba w yon bagay, si ou pa pran l, sa pral gen konsekans sou ou. E se konsekans sa a Kalezo li menm l ap peye jounen jodi a, lè Widiana fè l bwè dlo bouboun ni kòm revanj ak sa ak sa k fèt la. Paske anpil fwa konn gen de ka konsa ki prezante. Pa egzanp, ou gen dwa byen avèk yon nèg anpil, ou byen ak madanm ni, epi madanm ni deside ba ou yon kase. Madanm nèg zanmi w nan ap fòse w pou kase l. Gen de bagay ki ka pase nan ka sa. Se swa w kase l, zanmitay la toujou rete, jiskaske nèg la dekouvri sa oubyen l pa janm dekouvri sa, oubyen zanmitay la kraze, epi zanmi w nan vin rayi w. Pase poutèt kisa? Si fanm nan vle pou kase l, ou pa kase l, li pral rele mari a, li pral di l ou te mande l fanm. Lè sa a, mari a li menm, li p ap janm rann ni kont madanm ni gen dwa se li k t ap pèsiste pou ba l on kase, men se madanm nan l ap kwè, li p ap kwè w ou menm ki zanmi an. Konsa, zanmitay la ap kraze. Pase gen on pakèt zanmitay ki kraze konsa. Lòt erè Kalezo li menm li fè, se paske E pandan bagay la tou cho, li fin fè prank lan sou Widiana, epi bon, yo rele l lakay Widiana, y ap fè manje, byen ke Kalezo di se konsa yo fonksyone depi yo pral nan tounaj, lakay moun yo pral nan tounaj la, yo mete kòb ansanm, epi yo fè manje, tout moun manje. Bon, La a, yo tou pran misye la a, yo lave yon sòbèbè, yo fè l peye bouch li. Bon, se yon bagay tout moun yon ti jan fache avèk li paske yo twouve ke Widiana li rive twò lwen. Paske lave bòbòt ou bay yon gason bwè dlo a, se bagay ki kapab genyen gwo konsekans sou lavi gason an e sou lavi moun ki bay li a tou. Paske gen moun ki p ap gade sa konsa. Ebyen, se menm repriz e jan de aksyon sa yo ki vin mennen jodi a yon entèvyou yon zanmi sou rezo sosyo yo te genyen avèk Kalezo kote l te rele l ap pale men ta sanble misye fè Milova deklarasyon ke li renmen l. M ap kite w pou tande oubyen gade videyo a pou w wè èske Kalezo son nèg ki jènjan nan sa lap di yo? Oubyen èske modèl nèg sa a se on modèl nèg ki gen on kapasite pou domine on fanm si lap koze a fanm nan pou l rive sou li, byen ke se sou rezo sosyo yo l tap pale, men kanmenm m panse langaj la wap ka konprann, èske misye gen sak rele on ti tas jènjan lakay li a. Gade videyo a, si w renmen l, pataje l, kòmante l e pa ale san ou pa abòne ak chèn Dapiam TV a, ma connaissance au service du monde. Al gade videyo a. Ban m di w. Koza Milova la, silvouplè, fè m plezi, koza Milova la. Koze ak on fi e pa sa k jènjan. Jènjan e lè w fin gen fi a, kòmsi e lè w konn kòman pou jere fi a e sa k jènjan. Ok, èske èske m ka pran Milova la pou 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 fon ti pale m ap m ap pran Milova pou 2 on minit pou just pale avè l di l jan w renmen l. Ou ka pran l. Milova, Milova si ban m pèmisyon non Milova, kòman w ba live la just ban m pèmisyon pou on minit sèlman. Pandan Kalezo ap just eksprime l pou l di jan l renmen w, sa sèlman Milova. Kòman w anba live la w ap di m, just di m si si w ap kapab oubyen non. Sa sèlman. Paske fòk Kalezo eksprime l jodi a la pou l di jan l renmen Milova. Milova kòman w anba live la, di nou si l ap kapab w ap patisipe pou sèlman Bon, m kite sa la. Kalezo, ou ok, menm si l pap ka bay. Milova se yon moun ki apresye m tou. M pa di l renmen m non, men m konnen l apresye m. Milova ap dakò paske l ap anvi pale avè m tou. Men Jan Jan sou wi. Mezanmi prepare nou wi. Men Milova. Kalezo, Kalezo, woy, Kalezo. Ey, Milova eskize m wi, nou pa tèlman nou, sèlman Kalezo ap just eksprime. Fè Jan Jan. M pa pale nan Ou pa bezwen wè l, ou pa bezwen wè l, fè Jan Jan mache la. N ap wè w la. Yo di e mawozo yo nou pral wè w. Men Milova. Wouch, fanm nan bèl. Cute baby. Cute baby. Kalezo, pale. M pa konn anyen non, Kalezo pale. Moun screen yo fè screenshot, fè screenshot. Kalezo pale. Milova. Met jèn nou. Wi. M santi m friz. Nèg bèbè, nèg bèbè. E Milova, e Milova wi. E Milova. Milova wi, ou di Milova. E Milova. Milova. Eh. Ouf. Talè. Ban m kèlke segond. Avan m pale Milova, m ap mande w, m ap mande w èske w kòmsi èske w ap ban m otorizasyon pou m pale? Oh oh, di l wi. Wi, ok. Avan m ba w otorizasyon, w ap di m konsa poukisa ou di ou pa t ap fè prank lan avè m? Paske depi lè live lan kòmanse m anba l. Sa k fè m pa t ap fè prank nan avè w paske mwen kòm mwen renmen w anpil. Mwen renmen w anpil, m t ap al dèyè pou m lage prank nan, pou m ta kòmanse prank sa, pou m ta kanpe l, pou m ta al antre nan yon relasyon avè w, paske ou pa t ap gen, ou pa t ap gen fòs pou ka, pou ka kanpe devan m pou ta di m non. Non, ban m di w, ou pa t ap fè jan de prank sa avè m pa rapò a respè m gen pou tèt mwen oswa pa rapò a respè w gen pou mwen, oswa paske w konnen m t ap sote w. E pa a respè, e pa pou sote. Paske m konnen, si w di wi, m pa m t ap kanpe prank nan. M t ap fè l. Ok, ok. E Kalezo, e, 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 eskize m Milova, e pa sa. Kalezo, pou Kalezo jodi a la pou l koze ansanm avè w, e sa n bezwen. Degaje w kòmanse, paske e sa m bezwen. Ni s on mawozo misye ye. Fè, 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 fè jènjan. Ok, m ap tann ou Kalezo. Wi, pale. Men sa t live. Talè, banm wè, banm, banm wè chanm nan avan paske m pa vle pou m ap pale konsa pou lòt moun ap tande m. Yo. Ay. M pou kont mwen. Wè, m pou kont mwen Kalezo, m pou kont mwen, m pou kont mwen. Ey, fè screen li 1500 nan avanse. Kalezo fè jèn jan la. Pale. Demi ex, m di w jènjan, ok, jènjan e pa bèl pawòl ki jènjan sèlman. Non, pale, koze, koze, koze. M fè, m fè, jounen an m fè l m pa santi m byen menm. Wè, Demi ex, pou moman la, kite m pale Demi ex, kite m pale, pou moman la, m santi m alèz, m santi m kontan, M santi Kòmsi fanm m ta renmen pou m fè vi m nan m wè l m wè l ap pale avè m la. Men ou pa konn kote dlo pase l antre nan boujon jòmou. Men m toujou met espwa mwen avèk Milova n ap n ap n ap n ap marye kanmenm. M p ap di ap gon vi ap n ap antre nan relasyon n ap marye kanmenm. Sa e koze a sa? E koze a sa? Sa pa koze, m pa pral koze. M pa pral koze. Bon, sa k fè w santi w renmen m konsa Kalezo? Milova, eskize m wi. Milova, m just bezwen pou misye eksprime l, pou misye eksprime l devan w, e sa m bezwen, pa anpil tan. On ti tan pou just eksprime l. Kounya, m pa konn koze monchè Demi ex. Ale, ale non. 2 minit, pale, pale, eksprime w kijan w renmen Milova, sa k fè w renmen Milova, pale, pale. Menm mwen menm map chache sak fèm renmen Milova m paka jwenn li. M just annik rete m wè m damou Milova m wè m vle posedel, m vle genyenl nan vim, m vle mete bag nan dwèt li. Ou te ou vle marye avèm kalezo? Wi a tout kèm. Wi pastè Demiex. Demiex kitem. Anabelle ba live la wi. Kitem Demiex tande a tout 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 kalezo la. Milova map wè map tou fin live la m pa bezwen di paske janm sa di konsa men nou pa son moun mwen men Milova la kòmsi se sa ou just renmen pou met bag kòmsi ou on fanm ou just renmen pou met bag ou swiv i sifi kòmsi ou paka di moun nan kijan ou renmen l Yo, met jènjan w, ou konprann, omwen, lè m kwaze avè w Milova, men kijan m santi m, ou konprann, dèfwa m anvi pale avè w, m pa kapab, timidite anvayi m. Pale, yon ti pawòl, yon ti pawòl. M pa t ap fè yon lanmou kòmsi sou rezo, kòmsi yon relasyon sou rezo sosyo avè l. Gen kèk bagay prive. Paske gen bagay m ap di l, Gen bagay map dil m pa vle kòmsi pou lòt moun tande paske mennaj li ap gad show a kanmenm Demi-ex. Ou pa ka vin eseye pyeje m nan yon fason konsa. Nan banm di w, telefòn m genyen an, iPhone 11 m genyen li rele pòtab. Sa e telefòn pa m, nèg pa konn al ladan. A vle di m ka ekri w nenpòt jan m vle. Waw! Genlè, genlè Bondye ap tande priyè m wi. Yo mete w alèz. Yo mete w alèz kounya jwèt nan men w. Ou fè twòp, ou bat kò w twòp. Non, oh, non, moun nan mete m alèz. Talè, lè nou fin la, m pral ekri l. Men m pap di w anyen la. M pa, paske tout relasyon m wè ki rezo sosyo konnen yo, m wè tout kraze. M pa konn si e fanatik. Zanmi, nou pa mande w, tande, pa gen moun ki mande w pou al fè relasyon rezo sosyo. Yo just, yo di w eksprime w devan fanm nan. M pap eksprime, m eksprime m deja. Ou gen dwa wè pa nan sans m eksprime m deja. Ok. Milova, ou satisfè? Ou satisfè Milova? Non, m pa, Kalezo pa di m anyen. Non, Milova, w ap pran m pou joujou kounya. Non, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Ou konnen m gen yon relasyon, ou pa konn kòman relasyon m ye. Donk ou pa konn si mwen menm avèk Amos nou pa kite, ou pa konn si se pa relasyon pwofesyonèl nou kenbe, ou pa konnen. E pa vre. Ou konnen, ou konnen son nèg ki, e pa vre. Pa vin ban m sa. On nèg, ou di konsa, ou konnen son nèg ki kisa? On gon nèg ou k ap pale la. On nèg ki kisa? Ki panse anpil. Monchè, m gen enpresyon Kalezo gèlè bwè yon bagay ki pa fè l byen, li sou. Misye gon ti dlo l bwè. Misye gon dlo, on dlo kokoye. Èske pou la premyè fwa ou konnen ke m renmen w? Wi premye fwa wi m tande w di bagay sa wi. Ah Milova wap plede wi. E ti video ki te lage lèm te di nan show demi ex ou te wè lèm te di konsa m renmen w nan ou di pou premye fwa. Ah ok sa fè 2 fwa sa fè 2 fwa. Ok ok Poukisa ou pa janm ekri Milova prive? Kòmsi de fas a fas. Bon sendomeng m ayiti menm. Men ayiti m tap viv. Ou pa kalezo tout jounen m nan tounaj avèk kalezo dènyè ti pa janm di m anyen non. Kalezo banm di w konnen m pa gen tan mwen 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 sou tout Facebook tout YouTube tout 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 Instagram sa sa w genyen menm. Talè, talè, talè. No, no, m pa vin la. Kite m, kite m jere dosye sa la. Milova pa detounen m nan live. N ap pale sa an prive a mwen. Ok. Hey, Milova, èske misye konn di sa pri a de? Non. M toujou kwaze ak Kalezo a de. Kalezo, ou konn di Milova sa a de? Mwen menm? Wi. Milova, Milova, Milova wè sa nan mwen. E m pa di l sa e m fè l santi sa. Lè m wè avè l pou jan m ba l kòmsi jan m jan m jan m ye avè l, jan m ap ba l love la, li wè sa. Ki love Kalezo? Milova, bon, gen kèk bagay nou pa ka pale la, nou pa pale de sa yo. Antouka kalezo pa janm dim anyen, menm ekri kalezo ap ekrim li timid. Map pale nan kòl video a kalezo li pa ka dim anyen, kalezo pa janm dim anyen. Dlo plen bouch li. Ou pa janm dim anyen kalezo, wap di wap di ou pwouvem, ak sa ou pwouvem nan? Èske ou renmen m toujou kalezo? Milova, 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 tande, tande m byen. Kalezo se nèg. Li jwenn nan yon fanm. Fanm nan fin bo l, fanm nan kouche l pou l retire mayo sou li. Li di, e prank, bebe prank, bebe. Bon, ok, Kalezo, èske w renmen m tout bon? Kòm se renmen son sòt de repetisyon l ye, m ap redi w li ankò, m renmen w tout bon. Ou damou m? Sa ki te damou dèyè, bo tèt mwen pati. Ok, koze avè m. Non, ou pa ka di m koze avè w. Oh! Kechou pozo. Koman koze avè m kalezo? Non, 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 non. Ay nan jwèt w ap pase m la. Ou pa konn lontan lò timoun, lè granmoun ap pase w nan jwèt. Oh bebe, y ap rele w. M pa pase w nan jwèt, ou nan kontak mwen, ou pa janm di m anyen, ou pa janm bagay. E sèl lè m ap pale a Nicky ou pran telefòn ou di 2 mwa apre sa m ba ou ankò. Ok, e pa la m ap pale avè w, men n ap pale an prive. Kalezo pa vle koze timoun. Dèmi ex ou tande? Milova mèsi. Milova kilè wap pase nan 100% live? Nenpòt lè w vle wi, m disponib wi. Mèsi. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil wi. E m te vle, m vrèman kontan paske e Kalezo ap eksprime jan. Ah ou pa ka di anyen frè. Non, talè, talè, fò fè bizou mwen avan w ale wi boo. Mwa, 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 I love you. Ok babe. Ou pa bo tou? Ou pa bo tou menm? Widiana ou pa bezwen fè jalou non, ou rate nèg la. Ah, epa nan, yo pa nan Widiana avèw. Yo pa nan widiana avè w boo. Boo tou. Boo. Hein. Byen fèt. Milova, mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Dakò, bon m fini avèk misye. Mèsi anpil. Yo! Ti jèn. Yeah. Non, Milova mèt chame m wi li menm. Milova m pap gen pwoblèm. Depi w renmen fanm, lè w renmen fanm nan, fanm nan chame w, ou pap menm wè si l chame w non. Bro, ou mawozo anpil wi bro. E vre? E pa sèl ou k di m sa non. Sa tounen yon repetisyon nan zòrèy mwen detanzantan wi. Yo bro, m te kontan gen w, m pap tèlman rete non. Paske ou fè m wont wi la. Yo ou pa di fanm nan anyen non menn. M pa fè w wont monchè oh. Kòman m fè w wont nan? Ok, Kalezo, pou n fini pou n met yon dènye chalè nan live la, just di nou ki gou ji a te genyen. Sa sèlman pou n ka ale. Di nou sa. Ah, ban m tou ale zanmi m. Ban m. Kalezo, ah, di nou sa, di nou ki gou ji a te genyen. Monchè, kite m trankil tande. Yo bro, mèsi anpil wi menn. E n ap wè kapital wi. Di moun yo retire tit sa fè nèg dlo bòbòt la, e Kalezo m rele. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m ap rele w konsa, nèg dlo bòbòt la. Si yo pa vle rele m Kalezo, yo mèt bay Tino ogou balendjo a. Men Mwen menm, m ap rele w. M ap rele w nèg dlo bòbòt la. Kalezo, n ap wè kapital wi, m ap moute Anben ok, pa gen pwoblèm. Sa te fè m plezi anpil pou m te ansanm avèk ou. Bye, m ale paske m pa vle w rive sou lòt bagay avè m. Milova, bebe, m renmen w anpil. M pa kache di w sa. M gen, m gen, m gen, m gen yon jaden pòm k ap donnen anndan kè m pou ou. Apa e kounye w ap di l? Oh, bon fanm nan, m te timid lè m te wè fanm nan. E bagay ki pi di k mete w sou pi gwo presyon w pran e lè w renmen yon fanm, lè fanm nan anfas ou, bouch ou ap tranble, w ap swe. E bagay ki bay remò anpil wi. Ou te gentan pè la? Eben banm ale tande. Anben ok, mèsi anpil wi bro. Pa gen pwoblèm.